Wouch, lekekepepe. Preval di li pap kite pòs prezidan, li vle rete kòm ko-prezidan. Se Max Rousier pou Elekekepepe News Network. Nan yon konferans de près, Prezidan Preval eksprime dezi li pou li kontinye sèvi peyi a kòm ko-prezidan e li pap fè yon pa apre manda li tèmine. Preval eksplike ke administrasyon l lan bezwen yon lòt 5 an pou li regle anpil bagay li pat gentan regle. Preval di, Tande, mwen te ka deklare tèt mwen prezidan avi, men mwen pito sèvi kòm ko-prezidan pou de twa ane sèlman. Mwen panse ke sa se pi bon solisyon pou sitiyasyon an. Preval rejte akizasyon moun ki di ke li renmen pouvwa. Preval di gouvènman li an t ap fè anpil dewoulman, men tranbleman de tè vini ranvèse tout pwogrè ki gentan fèt. Di mwen, ki kalite egzanp m ap bay si mwen vire do m pandan peyi a nan anpil pwoblèm e mwen pa kontinye responsablite prezidansyèl mwen? Sa a p ap yon bon egzanp ditou. Chak kandida kouri refize pataje pòs prezidan avèk Preval. Yo di ke Preval te gen opòtinite pou li devlope peyi a, men li reyèlman pa regle anyen pandan 5 an gouvènman li an. Anplis, kandida yo enkyete ke si yo dakò pataje pòs la, Preval ka fè lwanj pou anpil travay li pa menm fè. Preval eseye kalme kandida yo. Li jire ke, m ap travay di, m ap fè pòsyon travay chèf deta pa m, men byen antandi pou yon salè ki pi wo, paske mwen gen plis eksperyans nan djòb prezidan ke tout lòt kandida. Tandi ke anpil moun ap mande Preval pou li abandone ide sa, plizyè obsèvatè sanble pa kont nosyon pou de moun pataje pòs prezidan. Daprè Théodore Metellus, yon savan politik, yon sèl prezidan ransè pa janm regle anyen ki bon pou pèp la. De ko-prezidan ransè, kounya, petèt si yo met tèt yo ansanm, yo sispann ranse, donk yo ka regle yon bagay pou peyi a. Se Max Rousier pou Elekekepepe News Network.